m ak sè mwen yo, n ap selebre jodi a fèt la Sent Trinite, ki se pi gwo mistè nan linivè a. Dimanch sa a touche pi gwo mistè pami tout lòt mistè nan lafwa nou. Papa a voye Pitit li a vin sove nou pa lavi li, pa ansèyman li yo, pa gwo mirak li fè yo, pa lanmò li ak rezireksyon li. Epi Papa a ak Pitit la voye Lespri Sen an ban nou pou l ranpli nou ak lavi Bondye, pou l fè nou vrèman pitit Bondye. Nan lamès jodi a, kòm toujou, kòm nan tout lòt lamès yo, nou vin onore Papa nou atravè Pitit li ki fè yon sèl ak Lespri Sen an. Èske sa parèt difisil ke genyen yon Papa, yon Pitit ak yon Lespri Sen? Twa pèsòn diferan, men s on sèl Bondye a. Ebyen, nou kapab di se sa l ye menm. Sa pa dwe siprann nou ke nou pa kapab fin konprann Bondye. Nan mistè sa a, se ke Bondye bay, li bay e l ap bay plis toujou. An reyalite, li bay tout bagay yon fason pou nou kapab avèk li. Se tout renmen sa a li gen pou nou. Se yon jou pou nou ri, nou kapab di se yon jou pou nou rejwi nan Papa a, Pitit la ak Lespri Sen an ki renmen nou. Se yon jou pou nou rejwi tou nan lanmou pèsonèl ke Bondye genyen pou nou chak, yon lanmou ki p ap janm abandone nou. Bondye pa kenbe anyen an retou. Li envite nou tout, sa ki fèb epi pòv pechè ke nou ye, pou nou vin pataje lavi diven li a tout antye avèk nou. E li deplase syèl la ak tè a pou l fè sa vin posib. Papa ak Pitit la nan tout letènite, se gwo revelasyon sa a ke yo fè pou nou, pou nou, m kapab di, yo fè nou kado, se gwo mistè sa a n ap viv chak jou. Jezi pa sèlman yon endividyèl, li fè pati de yon fanmiy diven. Epi, sepandan, Nouvo Testaman an li menm pa janm pale nan yon tèm ase presi de relasyon sa a pou nou te kapab jwenn yon definisyon klè de doktrin sa a. Legliz la pran 3 syèk pou l reflechi sou revelasyon sa a avan ke li te prè pou l fòmile lafwa nou pa mwayen de de premye konsil ekimenik yo, ki se konsil Nise a, ki pase nan lane 325, ak konsil Konstantinòp nan lane 381. Ebyen, Konsil Vatikan ii a, se te 21èm konsil, tankou jan nou wè sa ye, n ap viv nan Konsil Vatikan ii kounye a. Epoutan, nou pa janm konprann Trinite a. Menm nan syèl la, nou p ap rive konprann li. Men deklarasyon lafwa nou byen klè, gen yon sèl Bondye an twa pèsòn. Yo toulètwa egal epi diferan. Papa a se premye pèsòn nan ki anjandre Pitit la, ki se dezyèm pèsòn nan, nan letènite a, e yo lye nan yon lanmou etènèl ki se Lespri Sen an, ki se twazyèm pèsòn nan. Bondye se Papa a, Bondye se Pitit la, Bondye se Espri Sen an. Sa yo se non pèsonèl Bondye, e yo endike nou ke Bondye se yon relasyon. Bondye pa pou kont li tankou yon gwo potanta ki plen pouvwa ap viv elwaye de li menm nan splandè li. Bondye ap rejwi li de chalè entimite ak richès relasyon li yo. Bondye se yon fanmi. Laverite a se ke Bondye pa abstrè e san sinifikasyon pou nou. Bondye toujou vle pataje richès li avèk nou pou l ka atire nou nan entimite li ki se lavi Bondye. Wi, frè m ak sè mwen yo, Ann nou fè efò pou nou kapab dekouvri richès ki genyen nan mistè Lasent Trinite a, yon Bondye ki Papa, ki Pitit e ki Lespri Sen an. E se avèk sa, lè n ap kòmanse sèvis nou yo, nou toujou kòmanse. Se pou Bondye Papa a, Bondye Pitit la ak Bondye Lespri Sen an beni nou e ranpli nou avèk lafwa pou nou toujou kwè nan gwo mistè sa a. Bòn fèt Sent Trinite!